Zenglen se sa l ye, se yon platfòm, se yon lekòl ki bay opòtinite a jèn yo pou yo eksprime tèt yo. Men, menm lè yo vini, yo ale, men Zenglen an toujou rete baz la, yon lekòl ki toujou la, k ap fòme jèn, ki ap bay jèn opòtinite. Brutus, Zenglen, moun yo konnen, menm lè m pa di non an, yo konn kiyès sa. E mesye, welcome. Bon, se yon pwogram ki la, Zenglen kòmanse, e debi an se te way back 20 ans de ça, se Zenglen ki te kòmanse e bagay sa yo, pa t gen anpil gwoup konsa ki anvayi, ki te, pa t gen tout chwa sa yo nan Miami. Donk, e se yon plezi pou nou, pou nou la ankò, pou nou avan final la, pou Zenglen e jwe nan Madagogos. Bon, se sa, se sa, Zenglen se sa li ye, se yon platfòm, se yon lekòl ki bay opòtinite a jèn yo pou yo eksprime tèt yo. Men, menm lè yo vini, yo ale, men Zenglen an toujou rete baz la, yon lekòl ki toujou la, k ap fòme jèn, ki ap bay jèn opòtinite. Donk, se te yon plezi pou mwen pou m te avèk Kenny Demang e Dabens on stage ki t ap chante yon konpozisyon de Richie. Bon, sitiyasyon Ayiti a, se, m gen lenpresyon li plis afekte menm nou menm ki nan dyaspora ke de moun an Ayiti, paske nòmalman, Ayiti se baz konpa. Lè w sòti yon albòm, depi w pa al an Ayiti pou prezante albòm lan, se ke ou pa fè albòm, se fèt chanpèt yo, se fen dane, se kanaval, donk li afekte nou, li gen yon enpak ki grav sou la mizik ayisyèn an jeneral, sou tout gwoup k ap viv nan dyaspora.